Rezon pou bwè dlo chak jou. Sou videyo sa, nou pral fokis sou 5 gwo pwen ki se, kisa dlo ye, ki kalite dlo ki genyen, kisa dlo reprezante nan lavi moun, pyebwa avèk zannimo yo, kisa dezidratasyon an ye, èske bwè twòp dlo ka afekte sante nou. Avan menm nou antre nan videyo sa, n ap di w byenvini ankò sou chanèl ou an e mèsi avèk chak moun ki deja abòne e si w poko fè sa, n ap mande w kounya ale kote ki an wouj la ki make abòne oubyen subscribe, klike sou ti bouton wouj la epi klike sou klòch notifikasyon an pou ka konnen chak kan nou lage yon ti videyo. San pèdi tan, an nou kòmanse avèk videyo an. Premye kesyon an ki se, kisa dlo a ye? Dlo a li menm li se yon likid natirèl trè klè, san odè, san koulè, e transparan, sa se lè li pirifye. Dlo se tout eleman endispansab nan lavi moun, bwè dlo se kenbe ou prezève lavi. Dezyèm kesyon an ki se te, ki kalite dlo ki genyen? Gen diferan tip dlo tankou dlo mineral, dlo sous filtre, dlo wobinè, eksetera. Dlo mineral yo yo menm yo pi kontwole. M ap kite foto a pou nou ka wè diferans ant dlo yo. Twazyèm kesyon an ki se te, kisa dlo reprezante nan lavi nou? Menm jan nou pa ka respire san air lan, se konsa tou dlo a jwe wòl enpòtan pa li nan lavi nou e nan lavi tout sa ki antoure nou tankou anviwònman yo, pyebwa yo, eksetera. Dlo a se yon veyikil, eleman ki nan san, ki nan venn nou yo, e sa ki pèmèt sekresyon yo fèt nan kò nou pi byen, tankou lè nou swe, dlo ki koule nan zye nou lè nou gon pwoblèm, lè n ap kriye, e li elimine dechè nan kò nou sou fòm pipi, eksetera. Ki enpòtans bwè dlo nan lavi nou? Selon gran savan yo, men 10 rezon pou nou bay konsomasyon dlo enpòtans nan lavi nou. Moun pa ka viv plis ke 4 a 5 jou san bwè dlo. Lè kò moun nan pèdi 15 pousan dlo e pa ranplase l la menm, moun sa ka tonbe nan koma, ka menm rive mouri. Dezyèmman, dlo a reprezante 60 pousan pwa kò lakay moun ki an naj yo e 75 pousan pwa kò lakay timoun yo. Chak jou nou pèdi anviwon 2 lit dlo nan kò nou sou fòm pipi, respirasyon, vapè sou po nou e poupou nou yo. Li fondamantal pou nou bwè dlo regilyèman pou ranplase sa nou pèdi yo e menm pou pote plis pou kò a. Twazyèmman, dlo a idrate po nou. Yon moun ki pa bwè dlo ase, po li pa an sante, li sèk. Tankou li vyeyi. Dlo pèmèt tou saliv nou renouvle san pwoblèm. Bwè dlo, katriyèmman, bwè dlo a ede ou nan ka enfeksyon irinè e evite maladi nan vesi. Lè ou pa bwè ase dlo, pipi ou vin fonse e konsantre. Li vin bay yon koulè jòn fonse fonse. Senkyèmman, li rekòmande lakay fi pou ta bwè anviwon 2 lit dlo pa jou, lakay gason pou ta bwè anviwon 3 lit dlo pa jou, paske lakay gason li plis toujou ke lakay fi. Lè ou fè l konsa, li ede aktivite nan trip nou yo fèt pi byen e evite konstipasyon. Sizyèmman, dlo sèvi kòm librifyan pou atikilasyon yo e zye nou tou. Li pèmèt nou goumen ak fatig lè kò a an mouvman. Setyèmman, dlo a ede regle tanperati kò nou lòske li frèt oubyen cho. Nou dwe bwè ase dlo pou nou pa dezidrate. Uityèmman, dlo a se yon remèd pou bouton nan vizaj, li ede w diminye efè agresif sou solèy la, van e fredi. Nevyèmman, Bwè dlo elimine toksin nan kò a. Kisa toksin yo ye? Se mikwòb oubyen pwazon ke nou genyen nan kò a. Toksin sa yo, kisa yo fè? Yo akselere vyeyisman e afebli rezistans natirèl kò nou. Dizyèmman, dlo a ede nou pèdi pwa. Lè nou bwè ase dlo, li ede nou manje mwens e kò a pi byen an fonksyon. Kounye a nou pral tonbe nan senkyèm gran pwen an ki se kisa dezidratasyon an ye e koz li avèk konsekans li. Dezidratasyon an se lè kò a pa gen dlo an pati ou totalman. Kèk koz dezidratasyon se ensifizans dlo nan kò a, men tou gwo lafyèv, dyare, vomisman konn koz sa tou. Lè kò a absòbe yon vè dlo, li ba nou sansasyon vant plen. Li pi bon pou nou bwè yon vè dlo 30 minit avan nou manje, lè sa pa gen espas pou nou manje twòp manje.